Sa k ap fèt, ou anfòm? M pote yon nouvo videyo pou ou jodi a. Kote ke nan videyo sa nou pral wè kòman ou kapab rekipere menm kont Gmail ou, menm email ke ou te genyen, menm si telefòn ou te pèdi, menm si yo te vòlè telefòn ou. Sa se yon erè nou toujou fè. Imedyatman ke n achte yon telefòn, oubyen telefòn nou te vin pèdi, nou kreye yon lòt kont Gmail. Nou vin gen yon lòt email. Li pa konsa. Menm email ou genyen, ou kapab itilize l, menm si telefòn ou te vin pèdi, menm si telefòn ou te kraze, menm si yo te vòlè l, ou kapab itilize menm email la. Se sa m pral montre w nan videyo sa. Avan nou kòmanse, n ap mande w pou abòne avèk kanal la pou w kapab youn nan premye moun k ap jwenn videyo chak fwa n lage yo. Nou pral kòmanse ansanm, sa w ap gen pou fè se rale telefòn Android ou, epi rantre nan meni telefòn ou. W ap rantre nan meni telefòn ou pou nou kapab al fè sa n ap fè a. M rantre la, epi m ap chèche Gmail. Li fasil pou rekonèt. Li gen senbòl M, yon senbòl M, se avèk senbòl sa ou idantifye l, ou rantre ladan. E imedyatman ou fin rantre, w al anlè a, agoch, nan 3 ba ou wè anlè nèt yo, se la w ap rantre. Ou rantre la. Imedyatman ou fin rantre, w ap desann. Ou al anba nèt nan konfigirasyon. Ou antre la, nan konfigirasyon an. E la w ap wè tout kont ke ou gen sou telefòn nan, se la y ap parèt. Kont email ou ki sou telefòn. Ou pral anba nèt kote l di w ajouter, ajouter un compte. Sa pral depann nan ki lang telefòn ou an ye, ou pral anba nèt pou kapab anrejistre email ke w te gen avan. Ou rantre la, epi w al anlè a nèt ki se kont Google. Nan G a ki anlè a, ou rantre la. N ap rantre. E lè w fin rantre la, telefòn mwen gen kòd sou li, m ap retire kòd la. E lè w fin rantre la, l ap ba w opòtinite pou kapab mete email ou. La ou gen pou rantre email ou. Ou pa pral anba kote l di créer un compte la non. W ap rantre email la nan espas anlè a. Se pa la w prale. La se si w ap fè yon lòt kont. Men etandone se kont ou pral anrejistre, w ap rantre email ke w te gen an la. Pa egzanp, mwen m pral rantre yon email ke m te genyen mwen menm. Sa se email ke m te genyen an, m ap rekipere l. M rantre l la, se Ronia Milis, @gmail.com. Sa m fin rantre email mwen la. Epi m ale la ki di m suivant. Sou kote a la, adwat ki di m suivant, m rantre la. E lè m fin rantre la, li mande m pou m rantre modpas mwen. Paske email ou a gen yon kòd ki asosye avè l. Lè w t ap kreye l la, se la ou pral rantre kòd la la. Pa egzanp, mwen menm, m pral rantre kòd pa m lan la. Kòd ki gen rapò avèk email sa lè m t ap kreye l la. Se li m ap rantre la. M rantre l. Epi, ti je sa se pou kapab gade si w fè erè, ou kapab klike sou li w ap wè si w fè erè. Epi m ale sou suivant. Gen yon erè ki pase nan kòd la, gen yon chif m sanse pa mete. M pral re-antre l toujou. M ap rantre l la ankò. Se poutèt sa veye pou pa fè erè lè w ap antre modpas la. Sa se li ke m ap rantre la, m ap rantre l. Imedyatman m fin rantre l la, li ok. M gentan rekipere email mwen an la. M pral anba, m prale, m ap klike sou aksepte. E imedyatman, email mwen an, mwen rekipere l la. Si w ap remake la, w ap wè email mwen an gentan monte la. Email sa ke m te pèdi, ke m t ap rekipere a, imedyatman, email mwen an anrejistre la. Sa vle di li vrèman enpòtan, email ou a, email ou kreye a, pou toujou itilize kèlkeswa telefòn ou gen. Menm si telefòn ou ta pèdi, menm si yo ta vòlè l, ou gen posibilite pou rekipere menm email sa pou itilize l. Paske email sa se, li gen foto sou li, tout afè w nèt. sou li, se menm email sa pou rekipere. Li vrèman enpòtan pou fè sa. Se sa m ta pral avè w nan videyo sa. Mwen se Walnick Demosthène, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje si w te aprann yon bagay.